Bonjou, bonswa tout moun, si w pa t ko abòne, abòne pou nou silvouplè, pataje e like paj la. Yon gwo evènman ki pase yè madi a nan peyi Ajantin, mwen pral esplike w. Nan peyi Ajantin, mwen kapab di w evènman sa pase, yon pakèt krikèt ki debake, ki fè chofè kamyon, kamyonèt bloke sou wout la, yo te tèlman wè krikèt, mesye sa yo t ap pase moman difisil. Ebyen, anpil Ajanten di se pou la premyè fwa yo wè sa pase, malgre yo te konn wè sa nan jounal, men yo pa t konn wè sa anfas yo. Men pa bliye an 2004, te gen vrèman yon evènman ki te pase konsa Lèzetazini, yon gwoup krikèt te fè anpil touris leve kouri. Nan moman n ap pale la a, nou konnen Brezil fè fwontyè avèk Ajantin, ebyen krikèt sa yo gen 95 pousan pou yo rive Rio Grande do Sul. Rio Grande do Sul, li fè, li prèske kole avèk Ajantin, paske Ajantin fè fwontyè avèk Brezil. Si krikèt sa yo antre sou teritwa, anpil plantasyon ap pèdi lavi yo. Men pa bliye, yo te toujou di se ann Afrik ki konn gen anpil krikèt sa yo, alò gen kèk syantifik ki di orijin bèt sa soti ann Afrik. Men pa bliye, sa te vrèman nan Labib, e pèp ebre a pou yo te soti, e te gen yon ekip bèt konsa ki te debake. Nou p ap tèlman antre nan pati sa a, mwen ap vin avè nou yon lòt fason. Pa bliye, tout moun konn istwa sa a, pou pèp la te soti nan esklavaj, ebyen, nou te wè sa k te rive. Nou ap retounen, jan w wè sa ye a, ebyen, anpil chofè kamyon te oblije bloke sou wout la, tèlman te gen krikèt nan peyi Ajantin. Anpil moun ap poze kesyon, mezanmi, kòman sa fèt? Ebyen, m kapab di w videyo sa yo fè anpil, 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 li mache anpil sou rezo sosyo yo aktyèlman la. Si w antre nan yon chèn televizyon ki make CNN, CNN bay li anpil e mwen kapab di w yo bay li sou chèn televizyon nan peyi Brezil, tèlman krikèt debake nan peyi Ajantin. Mwen kapab di w pandan evènman maladi kowonaviris la, ebyen se konsa tou nou genyen yon evènman krikèt nan lakay vwazen an e nan peyi Ajantin. Mezanmi, bagay la tèlman pale, bagay la tèlman, moun ap gade videyo a, mwen pa ka rete konsa, mwen malgre lè m vin tonbe sou li, mwen wè fòk mwen pataje l avèk tout popilasyon an, tout moun k ap swiv mwen sou chanèl sa a. Ebyen mezanmi, Ajanten yo tèlman ke y ap viv ak kè sote aktyèlman, yo pa panse èske evènman sa t ap rive lakay yo nan moman epidemi an. Pa bliye, Bondye a li menm li gran, si n ap gad videyo a nou wè kòman y ap vrèman pase yon pèl, y ap lage krikèt yo atè, tèlman gen krikèt. Tèlman gen krikèt mezanmi se tèt chaje. Mezanmi ou menm kap gade videyo sa pataje! Pataje fè yon lòt moun wè sa kap pase a nan mond lan. Nou wè nou rive nan dènye lè. Se ou menm ki pat ko pran Jezi pranl paske nou wè kounya la menm si labib te di e bagay sa yo kòmanse rive nan peyi lakay vwazen nou an tou prè a la ebyen e krikèt bloke wout la ebyen pa bliye toujou fè sa pou nou si w pat ko abòne abòne pataje e like e paj la se byen se pèp ajanten an la kap moute yon wout pa do tèlman krikèt debake lakay yo nan jou yo la yè madi a tout jodi a la se tèt chaje nan peyi ajanten tchaw tchaw nap rankontre.